N ap di yon gwo bonswa avèk fanatik TV Kreyòl yo e nou pral fè w tande deklarasyon kòman e prezidan Jovenel arive mouri jounen jodi a. E nou pral fè w tande anpil deklarasyon k ap pale ke ta sanble Dimitri Vorbe enplike dan lanmò prezidan Jovenel Moïse e anpil gwo otorite pral anba kòd. E nou pral fè w tande plis deklarasyon e ta konfime prezidan Jovenel mouri a 1 è 40 di maten. E anpil gwo deklarasyon fèt, Dimitri Vorbe voye anpil gwo pawòl monte ke se ta li menm ki ta tiye prezidan Jovenel Moïse a 1 è di swa. E ou menm se fanatik TV Kreyòl, ou ka toujou pataje l avèk nou, rete branche pou plis enfòmasyon e nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman prezidan Jovenel arive kouche mouri jounen jodi a e madanm li grav lopital. E ta sanble anpil gwo deklarasyon k ap fèt, ta sanble Martine Moïse etè mò. E nou pral fè w tande plis deklarasyon pou w ka toujou konnen tout sa k ap pase, kòman prezidan an fè arive mouri, kòman anpil gwo boujwa arive enplike dan lanmò prezidan Jovenel Moïse. E ou menm se fanatik TV Kreyòl, ou ka toujou rete avèk nou, rete branche pou plis enfòmasyon. Kèlkeswa lè li ye a, w ap ka toujou pran bon jan enfòmasyon e depi w branche sou TV Kreyòl, m panse ke tout sa k posib yo w ap toujou jwenn yo. Ebyen nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou zanmi m e pou w ka toujou konn sa k ap pase. La famille, Prezidan Jovenel Moïse li mouri. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li konfime gen yon gwoup nèg ak zam ki sanble soti nan peyi etranje ki atake prezidan Jovenel Moïse lakay li, yo tire sou li, Jovenel Moïse pran plizyè bal e misye li pa soti vivan, li mouri. Nouvèl la li konfime medam e mesye, prezidan Jovenel Moïse nan moman nap pale la li pa egziste, peyi Dayiti pa gen prezidan, pwoblèm nan li rezoud pou anpil nèg. E nou ka konprann, nou ka konprann. Bon, mwen menm antanke Ayisyen, sa fè m mal, men jodi a la, pwobableman, yon seri de nèg ki ap bwè diven, k ap bwè tafya, piske selon yo menm, peyi Dayiti libere, piske genyen yon grenn nèg ki te pwoblèm peyi a, l rele prezidan Jovenel Moïse. Et donc, dans quelques jours, Ayiti se paradi sou tè sa ke anpil nèg t ap espere, enben, Ayiti a, li pral tounen paradi a. Nouvèl la konfime pa la primature, pa premye minis AI Claude Joseph. Ann gade kisa l di. Claude Joseph nan on nòt ke l pibliye, nan on kominike ke primati a pibliye. Alò, poukisa n ap pale de Claude Joseph, se paske lòt gouvèneman l poko, li poko, li poko, medam e mesye, enstale, donk se Claude Joseph ki toujou la. Kisa Claude Joseph di? Out, li rive fè kontak ak premye minis lan ki. Jwenn nou nan studio, men avèk nou an dirèk Premye minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Premye minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, kouwè nou tout tande l, jodi a menm a 1 è di maten 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste. e de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou, yo kanpe. Donk, sa m ka garanti nou, se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la, paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk, sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a, kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman, CSPN nan yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C. E mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, se yon, antouka, yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans. Ou nòt an fransè, se twòp fransè, n ap ba ou l an kreyòl. Claude Joseph di konsa, li te 1 è di maten konsa, nan lannwit madi pou rive 7 jiyè 2021, nan lannwit madi 6 pou rive mèkredi 7 jiyè 2021, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi ke yo pa rive idantifye, gen nan yo ki pale panyòl, ki atake rezidans prive prezidan Jovenel Moïse la, e yo blese misye mòtèlman. Blese pa bal, premye dam nan ki te ansanm avèk prezidan an, nan moman n ap pale la, l ap resevwa swen ke ka l nesesite. Premye minis lan di l kondane ak odye sa, inimen, ak barbar sa, li òganize, m ap pale de premye minis lan, l ap òganize yon CSPN, non, li di konsa, premye minis AI Claude Joseph ki kondane ak sa, ak CSPN nan, mande pou popilasyon an rete kalm. Sitiyasyon sekiritè peyi a, li sou kontwòl polis nasyonal ak fòs lame peyi Dayiti. Tout mezi yo, yo pran yo pou kapab garanti ke Leta kontinye ap fonksyone. Menm nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, Claude Joseph, nou kontinye ap fè, ap di menm pawòl yo. Prezidan an mouri, epi w ap di. Prezidan an mouri anba bal, epi w ap di ke rete kalm, CSPN, sekirite peyi a sou kontwòl, CSPN, etc. Mesye, nèg yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Twòp enterè te an je. M sonje dènyeman m t ap tande on emisyon radyo, on nèg ki te di, poukisa prezidan an pa mouri? Enben, zanmi, prezidan an mouri. Jovenel Moïse mouri. Le problème est résolu. N ap tounen pita. Paske kriz a tèlman fè m mal, te m pran ti tan pou ke mwen dijere l, pou m pa di de move bagay. Alò, mesye, men kisa n ap fè a peyi a, men kisa n fè a peyi a. Konprann? Nou depanse lajan al peye des mercenaires pou kapab al touye yon prezidan de la République ki ap fè de bagay ki pa fè n plezi. Sa k pase, nou wè Jovenel Moïse, li pa, definitivman, li pa p tande nou, li pa pran presyon nan men nou, etc. L ap avanse epi. Men kisa n fè? Epi laprès entènasyonal pral kontinye pale de nou. Konprann? Yo pral fè lwanj pou nou. Yo pral fè lwanj pou nou. Nou mechan mesye. Nou renmen peyi Dayiti anpil. Anpil love pou nou. E pèp ayisyen an fyè de nou. Li fyè de nou. Jovenel Moïse mouri, asasine. Nou kontan. Nou te bezwen sa, pa vre? Nou te vle sa. Nou te vle sa. Hein? Nou pa t vle sa? Enben, ok. Men kounye a peyi nou nan men nou. Peyi nou nan men nou. Ok? Sa nou t ap, sa nou t ap tann yo, bon, nou pa bezwen fevriye 2022 ankò. Nou tou jwenn tout bagay. Ale. Ke jodi a la, eleksyon li nesesè nan peyi a. Lè w tande etranje a ap di w ke eleksyon nesesè, eleksyon enpòtan, yo pa fè manti, sitwayen. Pa okipe nèg nan opozisyon, menm si w nan opozisyon jodi a, pa okipe lidè w yo k ap di w ke eleksyon pa pral itil peyi a anyen. Pa okipe pyès moun k ap di w sa. Jodi a, eleksyon plis ke nesesè nan peyi Dayiti. Dayè, li enpòtan pou n konprann ke fè eleksyon jodi a la nan peyi Dayiti oubyen fè eleksyon le pli rapidman posib nan peyi Dayiti, li pa pir ke sa nèg yo bezwen fè avèk peyi a odela oubyen aprè 7 fevriye 2022. Li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann sa. Fè eleksyon nan peyi a le pli rapidman posib, ke se an septanm, ke se an janvye, ke se an fevriye, li pa pir ke sa nèg yo vle fè ak peyi a la nan kad yon pouvwa tranzisyon. Peyi a l pa kapab. Peyi a pa kapab. Ok? Peyi a pa kapab. Sa l ekstrèmman enpòtan pou nou konnen. Se sa k fè, lè konsèy elektoral la pibliye kalandriye l, pibliye, li kòmanse ap egzekite kalandriye l, lè l di gwoupman pati politik sipoze al enskri. Lè m tande yon seri de nèg ap di yo menm yo pa pral enskri epi yo konsidere tèt yo kòm chèf demokrasi a nan peyi Dayiti, depi yo pa la, bagay pa ka bon, etsetera. M di tèt mwen, mwen menm, sa se mwen. E m te di l lontan deja sou Facebook, m te di, bon, kite mele Ayisyen, bon, kite, bon, mwen menm, antank Ayisyen, lè m gade bilan moun sa yo k ap fè politik la depi aprè Duvalier fin kite peyi a, lè m gade bilan yo, m di tèt mwen, bon, kite mele moun sa yo, yo pa ta deside al patisipe nan yon eleksyon. Se kòmsi m ta di w fason moun yo ap aji, si yo deside yo pa al nan eleksyon jodi a la, se kòmsi m ta di w, peyi a pran kou. Ki kou peyi a pran la? Kisa n te itil, kisa n te janm itil peyi a? Donk, yon seri de pati politik la ki pran pòz depi se pa yo, anyen pa bon, men nou te nan pouvwa tou. N ap banbile nan pouvwa depi aprè Duvalier. Nou bilan zewo. Nou te gen depite, nou te gen senatè, nou te minis, etsetera. Anyen n pa fè pou peyi sa, okontrè. Sa vle di echèk la l kolektif. Echèk la l total. Donk lè n ap di nou pa pral nan eleksyon jodi a, ki te mele moun nou pa al nan eleksyon? Se petèt moman an ki rive pou ke de jèn gason konsekan fòme nan peyi a pran responsablite yo pou yo di bon la, moun sa yo k ap kraze peyi a depi 87, yo deside bay vag, enben an nou menm nou pwofite. Malerezman, jèn yo pa wè sa konsa. Yo sèmante fòk yo toujou ap mache dèyè yon seri de moun ki echwe deja. Donk lè m tande konsèy elektoral di pou moun al enskri, nou di nou pa pral enskri, m di tèt mwen kite, franchman, yon Ayisyen kapab di bon, kite mele yo. Men le pwoblèm, le pwoblèm pandan Ayisyen an ap di kite mele l la, se ke moun sa yo ki pa itil peyi a anyen vre, ki echwe ak peyi a, yo di yo pa prale, men phtk ap prepare l pou l ale. E phtk avèk moun sa yo se degouden ak 50 kòb. Menm jan n ap di kite mele nou pou moun sa yo pa ale, nou ta kapab di nou ta dwe priye tou pou phtk pa ale. Men, yo menm yo di yo pa prale, phtk ap prepare l pou l ale, sa vle di bagay la ap fèt an sans inik. Èske n konprann? Donk la a vin gon pwoblèm. E se poutèt sa m di antanke Ayisyen nou sipoze fè nèg yo konprann ke li nesesè pou ke yo òganize yo. Nou di eleksyon pa ka fèt avèk konsèy elektoral sa paske n pa fè l konfyans. Egzije, egzije ke yo chanje l. Pwopoze moun pa nou pou al prezide konsèy elektoral la pou n ka fè l konfyans pou n ka al patisipe nan eleksyon. Fè sa. Epi nou debloke peyi a. Depi tann dat y ap pale de yon gouvènman d'inyon nasyonal, nou di negatif, nou pa pral nan bagay gouvènman d'inyon nasyonal. Tout bagay nou, tout foli nou se pouvwa, pouvwa, pouvwa. Ki pouvwa? Nou pa vle pran nan eleksyon non. Se tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon. Bagay sa vin rann nou fou e nou fè peyi ap soufri. E nan sa ke n ye la, nan tentennad ke peyi Dayiti twouve l la, an verite m di l, m ap redi l jodi a, Nou pap janm sot la, nou pap jwenn, janm jwenn yon ti solisyon a minima si n pa gon si n pa gon stabilite si n pa gon stabilite politik e enstitisyonèl. Jodi a fòk nou konprann le parlement, le parlement se yonn nan pi gwo enstitisyon ke peyi a genyen. E depi parlement ayisyen an pa la, demokrasi a li an danje, m ta di w demokrasi a l kraze. Nou te goumen, nou fè nan anbisyon politik, foli pouvwa, nou kraze l. Men jodi a fòk nou retounen avèk li. Jodi a fòk nou retounen avèk li. Paske demokrasi nou an la,